Bonjour mes amours, comment allez-vous? Vous allez bien? M pral fè yon ti videyo crêpe pou nou, ok, maten lan, m pral fè yon ti videyo crêpe pou nou, rete regade avè m, ok, rete regade avè m, avè bidon an. Yon ti videyo crêpe. Attendez. M pral fè yon ti videyo crêpe avè m. Mwen ni levure. Mwen ni sik vani. M byen kwè nou vwè, oubyen m mal mete l. Sik vani. Mwen ni sitwon. Sèl, fò ni sèl osi. Farin lan ja la. Attendez, m kay pran lèt lan. Ok. Mwen ni lèt, ok, mwen ni lèt. Mwen ni lèt. Kamera la vle pa. Pou la m mete l la osi yon jan. Vanse. Ok. Gade avè m. Oh la la, sa vle pa tyenn. Li pa tyenn. Li pa reste byen. La l kay reste byen kwè. Ok. Gade avè m, gade avè m, mes loulous. Fanm kreyòl, lè n ap fè manje nan kwizin, mes amours, fò n toujou branche pito. Fò n toujou atache tèt nou, o ka ou pou cheve pa antre nan manje la, an ni ze, an ni 3 ze, an ni ze, nou vwè, an ke fè la 3 ze. E bon, m vle fè yon lo, yon lo. Quoi d'autre? Quoi d'autre? M pa twouve yon plas fiks, vrèman fiks pou mwen met kamera la, anplis pa ni ekleraj. Ou la pou mwen te mete l la, pa ni ekleraj. Mwen oblije mete l la, mete l la, paske mwen ka kase ze la. An met ze. Rete swiv, ze. Biten nan tonbe. Ze. An met 3 ze. An met ze. E apre, nou ja konèt fò nou tire ti glè blan yo. Fò nou tire ti glè blan yo ladan. Ti glè blan yo, mes amours. Pataje videyo a, mes chouchous. Pataje l, peze ti klòch notifikasyon an pou n ka twouve de videyo, pou n enjoy nou, pou n pase ti moman strès nou. Ok, pou n pase ti moman strès nou. Ok, mes amours. Ay, pataje, pataje, fè sa pou mwen, silvouplè. Ok, nou kay twouve de bèl ti videyo manje. Ti videyo abiyman. Pa kont, nan kòmantè la, mete videyo nou ta anvi m fè pou nou, ok? Videyo nou ta anvi m vrèman fè pou nou, mete l nan kòmantè la, ok? Si m pa ka fè l, m ap di non, m pa ka fè l, m pa ni tan. E pa de kesyon de tan, m gen dwa pa ka fè l osi. M ap esplike nou poukwa aprè, ok? Si nou mete l, m ka esplike nou poukisa m pa ka fè l, ok? E peze ti klòch la, mes amours, peze ti klòch la, nou p ap regrèt, ok? Nou p ap regrèt. Sa se yon fanm Lagonav k ap pale ba nou la. Fanm Lagonav. Fanm Lagonav santi bon, ok? La an ka graje sitwon lan. An deja mete ze lan, an ka graje zès sitwon lan. Fò toujou met zès sitwon lè w ka fè krèp, paske si w vwè w pa mete zès sitwon lan, ou fè krèp la san w pa mete l, nou ja konèt li te gon move sant, ok. Lè w ap fè biton osi, fò w fè tout ti biton pwòp, ok. E pou sa an mare tèt an mwen. Chak nou vwè m nan kwizin nan, n ap toujou vwè tèt mwen mare, ok, m tou di nou sa. Paske lè n ap fè manje, fò nou pa gen cheve lache. Non, nan kwizin nan, vrè kwizin, mwen m travay nan kwizin deja. Nan vrè, vrè kwizin, fò met tabliye, fò mete bone, ok? M di nou sa paske m ja travay nan kwizin. M travay, m ja travay nan restorasyon, m konnen sa. E pou sa m toujou, toujou lè m fè manje, fò tèt ou mare. Defwa m gen dwa fè yon ti oubli. Yon ti oubli. Men fò n toujou mare tèt nou, mes amours. Ok, mes chouchous. Gade videyo a, mes chéris. Pataje l. Pa fè m fache. Pataje l pou mwen, boubou. Mes boubous. Ok, pataje l pou mwen. Paske mwen m son moun m blagè. Nenpòt videyo nou mande m nan m ap fè l ba nou paske m renmen bay blag. Nou pa ta panse ki laj m ni. M pa bezwen di l, nou menm nou ke eseye vwè ki laj m ni. Paske m renmen ri anpil, sinon m deja granmoun deja. Granmoun sou baton deja. Way, la, pandan m ap fè videyo a, m ap ba nou ti blag. La, m ja fin met zès sitwon lan. Mwen kay met levure lan, ok? Ok, voilà, li tonbe. Li lave. Attendez. Mwen kay met levure lan. Se pa yon pwoblèm, li ja gen zès sitwon. Li tèlman tonbe. Mwen met levure lan, ok? Sa se levure lan mwen mete. Ok, mes amours. Apre, an met, an pa bezwen, èske an bezwen? Ah, an pa bezwen sa. Je me suis trompée. An pa bezwen sik vani la. Sik vani la, m ke vin yon lòt videyo. M ke vin yon lòt videyo pancake. An ke fè pou zòt, pou zòt vwè kòman fè pancake nou. Ok? Sèl. Kay met ti bon sèl. Pa bezwen met yon dlo sèl. Voilà, sa bon. Quoi d'autre? An kay pase farin lan. Konnen farin lan, defwa, li gen de ti rezidi ladan, de ti biten, nou pa konnen. Bon, nou ke ede m de. Ay di fò n pase farin nan. Ok, mes amours? Fò n pase l. Wè? Montre nou. Fò n pase farin nan, mes amours. Ok? Paske, depi w vwè w fè biten sa yo, ou pa pase farin nan, petèt ou ke twouve de ti biten. Mwen menm, m son moun, m trè, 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 trè manyak nan sans sa. Ok? Trè manyak nan sans la sa, paske mwen ka fè bri. Mete l yon jan. M byen kwè nou byen vwè sa m ka fè la. Ok, mes amours. Pataje, mes chouchous, pataje, pataje. M ke twouve de bèl, bèl ti videyo. M tou di nou sa, de bèl ti videyo. Epi, ekri nan kòmantè a ankò ki videyo nou vle, ok? Wè m repete nou sa ankò. Ki videyo nou vle m fè pou nou, ki videyo manje, ki videyo, pe enpòt videyo la. Si an pa ka fè l, an ke di nou, ok? An ke di nou, an ni petèt yon ti sousi, yon ti enkonvenyan sa k fè m pa ka fè l, ok? M gen ba nou verite a mwen, wi, konsa m ye. Se pou sa an di nou sa, ok? La an fin met farin nan, m byen kwè kantite farin nan bon. Ok, wi, wi, li bon. Ok, met ti mwen ankò. Ok, met ti mwen ankò. On krèp, an kay fè on krèp o janbon. Lè w wè frè krèp ou ka fè la sosis, ou met sosis anndan, ou met janbon anndan, ou mete, on krèp sale m ka fè. Krèp, petèt on krèp, on ke eseye fè on krèp sikre pou nou la pwochèn fwa, ok, mes amours? Nou ke di m. M byen kwè la. Li bon. La, an kay met lèt la. Ok, debouche l. Vwala. M pral met lèt la. M vide l. M ka met lèt la. Ankò li te pran tout. Paske li te twò kole. Paske farin nan lou osi. Farin nan anpil. Désolé les amours, nou japonè. M ka toujou melanje se kreyòl lan. Désolé ankò, m deja di nou sa nan videyo. Videyo an te. M te vide ti bwen dlo, kòmanse koure l. Ou ka sekwe l yon ti bwen. Ti bwen ankò. Ok. Krèp pa difisil non, men chouchou. Krèp pa difisil a fè. Krèp pa difisil a fè. Si w fen la, ou pa ka fè manje. Ou pa ka fè manje, ou pa anvi fè yon gran manje, ou fè yon krèp, ou fè yon bon salad, yon krèp bon salad, bèl salad, bon vinegrèt. Anpi ou met salad ou akote, ou met, swa ou met salad la nan yon ti asyèt piti, anpi ou met krèp ou nan yon asyèt, ou size sou tab ou ap manje. Ok mezanmi? Si w pa anvi fè manje. Depi w pa anvi, lè fi krèp la ni ze ladan, sa vle di li ka tyenn ou tout jounen lan. Ou konnen ze, ze lou, ze trè lou. M kay fè ti bwen bri. M kay fè ti bwen bri sa, vwala. Aprè m te montre nou kòman l ye. M te montre nou kòman l ye. Tout biten ka, tout bagay ka aprann. Sitou a teknoloji an la, on lo moun ka fè manje. Ka aprann tout bagay. Pa e krèp la m byen kwè sou rezo sosyo. M ka aprann li. On lo biten m aprann sou. Ni on lo biten m aprann sou rezo sosyo. Se pa, ou ka aprann anpil. Tankou m wè moun ki di, oh m pa konn fè manje, ou pa vle pa konn fè manje paske mentnan la mond la evolye, si w vle aprann fè manje, ou kay nan yon sit tèl tèl biten, ou klike, anpitou w ap wè tout sòt de manje ap fè devan w, w ap ka fè biten w, w ap ka fè manje, manje w vle anplis, manje w vle. Ok mes amours, ou ka, si nou pa ni aparèy la, yon aparèy kòmsa pou byen mikse se biten yo, Si w pa ni l, ou ka pran, si w gen kiyè bwa, m pa konn, si w gen yon gran louch ki ka byen, kòman on di sa? Defwa m pa twouve mo non, mes amours. Pou w byen, byen, byen fè biten an, ou pa gen pon boul farin, bon, m pa sav kòman pou m di. Nou ke di m, nou ke ede m. Nou ke ede m, mes chouchous. E nou ke. Nou ke pou fèl, men lap ni ti boul kanmenm. Men aparèy la sa, ou pe twouve pon ti boul nan likid lan. Vwala, mo likid lan te bizwen di. Nou pe twouve pon ti boul nan likid lan paske i fèt pou sa, ok? I fèt pou gato, i fèt pou pancake, i fèt pou, kòman di sa? Krèp osi. Ni dòt biten li fèt pou li, ok chouchou. Aparèy. Mes amours, m son moun, m ap esplike nou. M son moun, pe enpòt sa m ap fè a, Pe enpòt sa m ap fè a, m pran tan m sanm pou m fè l pou l sòti pwòp. Mwen m son moun, depi yon moun ki malpwòp li pa ka viv bò kote m, w ap panse e mwen ki ni mès, e poutan m pa ni mès hein. M renmen tout biten m an òd, sa se mwen. Tout biten m an òd, menm manje a m ap fè, fò l, m konn ap fè manje la, m gen lòt biten a fè dèyè, m prefere ret nan kwizin nan la pou biten m sòti o tòp. Au top des tops. E si kòmsa. Sa se mwen. M pale pou tèt mwen, m pa pale pou lòt moun, m pa pale an jeneral, m pale pou mwen. Ok mes amours? Paske m gen sa nan, depi nan jenès mwen m te kòmsa. Paske depi m ap fè manje, mwen ret nan kwizin nan pou jiskan manje m fin prepare. Apre sa m sòti nan kwizin nan, m netwaye l. E toutan m ap fè manje, m ap netwaye, m ap siye. Sa m gen sa. Paske m pa vle wè anyen sal, anyen. M kòmsa, ok? Fò kote m nan clean, fò l clean, clean, clean. Sa se mwen, ok? M renmen la pwoprete, m renmen sa anpil, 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 anpil. Yo leve m nan sa osi. Paske depi w wè m rive yon kote m vwè l sal, m p ap bwè dlo. Sa se mwen. Menm lè m te swaf dlo a, m p ap bwè l. E m p ap mande l osi, m p ap bwè l. Ok, lè fi m pa bwè dlo nenpòt kote, m pa manje nenpòt kote, paske m trè, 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 trè manyak. Trè, trè manyak. Ok, mes amours. Ann ale. La, la, non. La m byen kwè l bon. Li bon, mezanmi. Vwala. Mwen tire sa yo. Mwen tire yo. Mete yo nan asyèt la. Debranche. Ok, mes loulous. N ap jwenn de bèl ti videyo manje. M konnen nou renmen sa, fanm vanyan m yo. Nou renmen aprann. Paske nou pa janm, janm, janm fin konnen. Menm lè w ni 50, 60 an, ou pa janm fin konnen. Fò n toujou mete nou, mwen m toujou mete m pa m konnen. Menm lè m konn fè yon biten, depi moun ap, yon lòt moun ap fè l, paske nou pa fè manje menm jan. Ok? Menm lè yon lòt moun ap fè l, m p ap janm di, oh, m pa fè l konsa non. Tout moun fè manje yo diferaman. Ok, mes amours? Tout moun fè manje yo. Ni moun ki pa ka asepte sa, non, fò w asepte l, mes chouchous. Ou wè manman m, li netwaye vyann yon jan, li fè manje l yon jan, mwen m fè manje m yon jan. Anhan, li toujou ka di m sa, li di, gad kòman Gladys fè manje, gad kòman ou fè manje, mwen m pa fè manje kòmsa. M di, anben manman, nou pa ka fè manje menm jan. M di, li di, m konèt, m jis di sa. M di, wi, m konèt. Men, m fè manje m diferaman. E pa paske moun nan pa fè manje menm jan avè w, ou panse manje l p ap bon. Non. Non, non, non. Manje a bon, men li menm li fè l nan fason pa l. E defwa, ou gen dwa, yon moun montre w yon biten, ou menm ou ka met sou li, ou kreye, ou kreye, ou met sou li pou l vin pi bon, pi anfòm. Men ni mes chouchous, m pa konn si nou vwè. Anhan, m pa konn si nou vwè l. Li pa ni pon boul. Ou wè? Li pa ni pon boul. Pon boul. Si nou vle vwè pi prè, ban m montre nou li. M pa konn si nou te vwè. Oh la la, m pa sav kòman pou m mete l. Oh la la. Jan non, lè l konsa, m ka montre nou. Paske m wè li vle pa biten. M byen kwè nou vwè. Wè. Li byen byen biten. Li pa ni pon boul pon anyen. Paske la la m kay pran louch la sa. Nou kay nan lòt bò a wi, paske, atande. M gen mete l pou nou ka vwè byen. M pa konn si n ap vwè pi byen. Oh la la. Li yon pwoblèm a. Li yon pwoblèm a telefòn, a biten an. Bon, byen, n ap ka fè vwè sa. Se konsa pou l ta ye, la pou l ta ye kòmsa. Pou nou vwè lè m ap fè krèp la. Atande. Attendez mes loulous. Paske m poko twouve pozisyon m mete. La l bon, m pa konn si l bon la. La e krèp la m pral fè. Lè krèp la fini n ap wè de tout fason. Paske telefòn nan ka ban m sousi la. Wè, sousi, sousi, sousi. Tout jan m mete l. Tout jan m met telefòn nan kòmsi m wè l pa, ou pa p wè. Wè, la nou wè pwal lan sou dife lan men. Atan. M pa ka twouve biten m mete l byen. Vwala. La m byen kwè nou vwè ti bwen. Ouh! Pou te poze telefòn la sa lè w ap fè videyo, fò vrèman, fò vrèman biten. Paske, paske m pran, m pran tan. M ap wè si m te mete l yon lòt jan, men bon. Pou le moman e konsa m wè m ka mete l. De tout fason pwal la la, nou ja vwè pwal lan. Pwal lan, wè. M pa bizwen met anyen. Pwal la fèt pou sa menm. Ok, pou krèp, pou pancake. Ou pa bezwen met anyen. Li spesyal. Bon, m gen pran farin nan la. La, vwala, nou vwè. Ok, nou vwè jan m mete l. M kay limen dife la. M kay limen dife la. Pou nou ka vwè. Ok mes amours, pataje, pataje videyo a pou mwen silvouplè mes chouchous. Pataje, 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 nou pap regrèt. Ok mes loulous. M ap vin a de bèl ti videyo manje pou nou. De bèl, m pral limen dife a la, nou wè m. Vwala, dife a ja limen. M pral limen l la. Ok. Nou kay vwè. Bon, m avanse pi la. Vwala. M gen kwè nou vwè byen. Oh la la, m gen pwoblèm a kamera a menm. Menm. M gen yon ti sousi a kamera a, men n ap vwè kanmenm. Ok. Apre sa, m ap montre nou. De tout fason, m ap montre nou. M ap montre nou lè m fini. M pral pran yon resipyan pou m mete krèp la, ok, ata. Poko manje non Bondye. Way, m jis, m tèlman fokis sou videyo ba nou, menm de ti dejene m poko pran. Ok mes amours, m ap travay pou nou. Way, pantalon. Bon, m kay mete, m kay met krèp la la. M kay mete, m kay met likid la. Ok. M kay met likid la. Ok, mes amours. M kay met likid la. M pran sa louch la sa pou m ka retire l pi byen. M lave biten nan pou n pran krèp la. Ok. Yon biten kòmsa pou nou ka pran krèp la. Ok mezanmi. Ok. Lè fò m met ti bwen. Lè fò m met ti bwen bè. Bwen pa reste. M gen met ti bwen bè. M pral petèt pran ti bwen bè. M met ti bwen bè. Ay. Men crêpe la ki an li, mes amours. M ke montre nou lè m fin fè tout aprè. Epi m ja montre nou depi o debi kòman pou nou fè crêpe nou. Nou gen dwa pa anvi fè gran manje. Nou fè ti crêpe nou, nou manje. Nou met janbon, nou met sosis, nou met blann poule. Nou met tout sa nou vle ladan. Ok chouchou. N ap fè tout jounen an. Nou pa fen. Ok mes amours. N ap fè tout jounen an nou pa fen. Way! La, dife a twò fò. M pral met ti bwen biten. Ti bwen bè. Pou sa pa brile. M wè l ka brile la. Pou l ka byen sòti. Avan li pa t konn fè m sa pwèl la. Mwen ap fè maji. Ka fè maji. Ka fè maji. M ap met dezyèm nan mentnan, mes amours. Kontinye regade. M ap mete l. Li pa sòti pi byen. Wi. Mete l lwen. Wi. Krèp on biten fasil. M ap vin a pancake lan pou nou. Kòman nou fè l. Pancake la, ou ka manje l a ze, ze fri. Pou yon peti dejene. W ap fè yon jounen. W ap fè yon jounen ou pa fen. W ap fè yon jounen ou pa fen, mes amours. Ok. Yon jounen. W ap fè ou pa fen. Ou, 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 ou. Yon jounen. Nou ja konnen menm lè nou fè biten nou pwòp, depi nou lage nou sou rezo a, n ap toujou twouve yon moun negatif. Mwen m pa pè biten negatif, moun k ap pale negatif sou mwen, m s on moun Bondye genlè kreye m a de pla men. Pale ou pa fè m pon ayen. Ou pale, voup, ou pa pale, voup, ou pale, voup, ou pa pale, voup. Paske mwen m s on moun ki relaks. Ou di mal, mwen ri w. Ou di byen, mwen ri w. Ok? Men, pa bliye, pwason m ye. Pwason tèlman poze, m se yon moun mwa mas. Pwason pa jwe, yo poze, men lè w chèche yo, y ap gouye anba w. Pa eseye chèche yon pwason. E yo pa janm bliye. Yo pa janm bliye sa moun fè yo. Yo te mèt pran 10 an, 20 an, menm 100 an, yo p ap bliye sa w fè yo. Y ap pare kou a pou ou kanmenm. Ok mes amours, y ap pare kou a pou ou kanmenm. Y ap pare kou a pou ou kanmenm. Oh. Y ap pare kou a pou ou kanmenm. Oh. Y ap pare kou a pou ou. M ap ba n ti amizman pandan m ap fè sa. Paske mwen m amize m nan danse, nan ri, e nan sa m pi fò, nan fè manje m renmen. Depi e nan kwizin nan m ye, m byen. M byen. Ok mes amours. Wè men lòt la. Trè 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 byen fè. Trè byen fè. Ah, ban m fè youn. Ban m fè youn pou nou. M ap met fwomaj ladan. Fwomaj. M ap fè youn pou nou, m ap met fwomaj a janbon. Paske si m fè videyo a, li reste kòmsa, n ap pran tan. N ap pran twòp tan pou n gade m. M ap met fwomaj. Fwomaj. M ap met ketchup osi. Ketchup. M pa met mayonèz paske deja gen fwomaj. M ap jis mete ti bwen fwomaj. Ok mes amours. Kòm ti gason m nan la, m ap fè l pou li. M ap met fwomaj, m ap ba li. Li ap pran peti dejene, m ap ba li talè. Lè midi apre. M ap met fwomaj, janbon. Wè, janbon. Janbon nou fò n toujou rense yo, mon chouchou. Wè, m rense janbon. Fò m rense janbon, m rense l. M ap fè l pou ti gason m nan. M rense l. Epi m met ti bwen ketchup. M ap montre nou jan m fè l. M ap montre nou. M ap montre nou kòman l sòti, ok? Way, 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 bouzen an cho. Bondye. Mete l nan asyèt. Atande. Paske si m fè videyo a, l ap pran twòp tan, chouchou, men chouchou. M fè youn, m montre nou. M gen dwa fè de osi. M ap pran lòt. M ap montre nou jan m fè yo. M ap fè dezyèm nan la. M ap montre nou jan m fè yo. Pou nou ka. Ok, paske si m ap pran, tankou si m ap fè 10 krèp, mes amours, ou 20 krèp, n ap gade m, l ap pran tan. Ok, l ap pran lontan. M ap jis fè 2 montre nou ankò. A janbon, m te ja di nou sa deja, a janbon. M ap jis fè 2 montre nou. Mes amours, pataje videyo a, mes chouchous, pataje, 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 pataje pou mwen, silvouplè, mes chouchous. Ok, mes love. Pataje, pataje. N ap jwenn de bèl videyo. Depi nou pa pataje, nou p ap jwenn videyo, non. Way, ou konnen fanm Lagonav renmen bay presyon. M ap jis rigole, m se yon moun ki renmen bay blag. Pataje chouchou, mes chouchous, pataje. Ti klòch notifikasyon an osi, touche l pou nou ka pa rate videyo yo, paske depi nou pa klike sou ti klòch notifikasyon an, nou p ap jwenn. N ap di, oh, Cindy pa lage videyo non. Madam Cindy pa lage videyo non. Oh, oh, mwen fèk sou TikTok la, mwen pa lage videyo. Men ni, mes amours. Wè, kòman l sòti? Atann, mwen mete. Wè? Ay nan restoran, w al manje de krèp, ok? E pa pou di w lwanje fanm Lagonav premye pa. Wè? Ou renmen loulou? Koupe l pou nou, pou nou vwè, oubyen si fò nou di m nan kòmantè kòman nou vwè krèp lan sòti, ok? Kòmante, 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 ok? Ou vwè? Biten lan bare. Biten lan sa bare, atande. Mwen tiye biten yo. Wè. Men krèp lan, men loulou. Atann, ban m met yon lòt. Biten. Atande. Atande men loulou. Men, men. Men krèp moman. Men, men. Wè krèp la. Wè. Nou wè? De lwen petèt moun ap wè l. Paske mwen kamera pa. Wè. Wè jan l bèl. Ok mes chéris, pataje videyo a, pataje l. N ap twouve de bèl ti videyo krèp, pancake, manje, tout sòt de manje. Kòmante, kòmante e met kòmantè nou pou n di m ki videyo manje nou vle oubyen ki dòt videyo, e pa ke manje, ki dòt videyo nou bezwen. Mwen, m ap di nou si m pe fè l ak si m pe pa fè l. Depi e manje, An nou ay, depi e pe enpòt, men si nou al sou yon lòt baz pou n di m tèl tèl lòt videyo, petèt m ka reponn nou, petèt m pa. Kòm m pa konn ki biten nou ke di m, kisa nou ke di m nan kòmantè la, ok? Kòmante, kòmante, pataje me loulou, ok? J'aime videyo a, j'aime videyo a, met j'aime, met j'aime, met j'aime, met j'aime, met j'aime, men krèp nan, men krèp moman an. Men krèp moman, ok, au jambon. Men krèp moman. Pataje. Men krèp moman, mes amours, wè. La, si w vle manje krèp ou konsa w ka manje l, yon bon ji fri, ou pe met krèp ou akote kòmsa, wè, kòmsa, anpi w met yon bon pla salad. Hein? Ou met yon bon bon pla salad, sa w tande lan. Sa w tande lè w manje krèp ou. Wè? Bon pla salad, ou wè? Bon pla salad, ou manje krèp ou trè, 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 trè byen. Ok, mes chouchous? Ebyen, mèsi, mèsi bokou, bokou, bokou. M pa gen mo. E pataje videyo a, pataje l, mes chouchous, j'aime videyo a. Ok, e n ap jwenn lòt videyo. Atande. E m gen yon ti videyo koze m bezwen pale ba nou de peyi nou. Ok, m ap vin avè l. N ap rete size pou n pale. Tout moun ap bay opinyon nou. Ok, m ap fè nan chanèl la sa ap gen tout sòt de videyo. Ok. Tout sòt. E pa pou di yon chanèl espesyal pou ke manje, pou ke lòt biten. Yon chanèl, l ap pale tout ti koze. L ap fè tout ti koze, dezole. L ap fè tout biten ki ni a fè. Ok, mes amours? Pataje videyo a. Mèsi pou tan nou, pou pasyans nou gade videyo a. M konnen gen moun k ap travay, gen moun ki okipe. E, ebyen, mèsi bokou. Hein? Mèsi bokou. Men bèl krèp pou nou manje. M avanse l pi prè, m byen kwè nou vwè. Nou vwè. Anben ok, mèsi mes loulous, mèsi pou tan nou. E pataje videyo ankò mes chouchous. E j'aime, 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 met j'aime, met ti pous la. Ok, ti pous la, ale, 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 ale. N ap jwenn bèl, bèl, bèl videyo. Ok mes loulous, bisous, je vous aime. Mouah.